Ap fèt la baz? Nou poze la, nou trankil, nou relax. N ap enjoy, n ap enjoy nou la. Sa ye, mesye. Yes. Ah, ou poze w, man. Ah, m poze m la, man. Ah, man, trankil, nou poze m la, man. Eh, man. Poze, man. Sa fè lontan ke nou pa wè, man. Kòman w fè renmen ri konsa? Bon, ou konnen ri a li menm, se li menm. Nou lè komedyen nou ye, depi tout sa w fè, se sou ri. Pou fè pèp la ri, konprann? Kòman komedyen? Bon, ou pa pale. Oh, non, nou poko pale kòm komedyen. Lè n ap fè komedyen, nou fè ri, men kounye a la, konnen video n ap fè, nou relax, ou konprann? Yeah. Sa k rete menm, man? Men nou poze nou la, nou poze nou. N ap panse, n ap bat bèk nou la, men. Men sa l ye, men. N ap gade, n ap chache kèlke mo la, pou nou kenbe yo konnen. Lè w pa t two stab yon peyi, petèt lè w vini ladan l, fò w chèche alèz ak peyi a, estabilite, ou konprann, chèche alèz ak lang nan. Se sa n ap fè wi la, nou poze nou. Kòman tou la te ye? Kòman sa te ye? Bon, anpil kontantman, anpil jwa, anpil kè kontan, epi gen anpil moun ki te toujou panse kòmsi lè m te di sa, paske m kwè a 100 pousan m ap rive Etazini, men lè yo tande m Etazini, donk, anpil moun se ti dousman men nan bouch, men mwen m te toujou kwè nan reyalite, paske lè w gen yon pwodui w ap vann nou konnen l bon, ou pa ka pa kwè ladan l, paske m te toujou konnen. E frè m nan, depi w la, depi w ap regle yon bagay, se bagay serye, ou pa konn regle nenpòt bagay, se bon bagay nou toujou fè nou menm. Se enpòtan paske pafwa, nou menm, se sa ki met nan tèt nou, nou panse avèk kapasite nou nou ye a. Pafwa moun gen dwa konn sa w pa ye, men ou menm toujou fè efò konn kiyès ou ye. Pafwa moun nan gen dwa di w vòlè, depi w konnen w pa vòlè, pa reponn. Moun nan di w se gang, ou pa gang, pa reponn, ou konprann? Se gang. Se sa ki fè moun kouraj, se nou ak nou ki fè moun. Wè, bon, ou depi nou tout toujou tande, paske toujou ap di, depi mwen pa janm di, men, fè sa w fè nan lavi, pa fè sa w pa fè. Sa w ye a, se li pou vann. Pa vann sa w pa ye a. Sa vle di se sa w ka fè a ou fè. Sa w pa ka fè a ou pa di. Ou konprann? Se konsa sa ye. E, ok, ou pati ou kite fanmi an, e ou pa t gentan fè jaden? Bon, e, m pa t gentan fè jaden, m te fè sa. Ah, wè, bann pale de sa, nou wè deyò, deyò, lè nou t ap fè sa, mwen menm deyò. Mwen jaden, se yon moun mwen renmen fè anpil, men malerezman m pa t frekan, m pa t frekan deyò parapò nivo ensekirite a te ye nan peyi a. Bon, petèt lè yon nonm leve, pou w soti w al achte yon moun dlo pou w bwè, ou oblije fè 4 ti bwè avan, ou pap pou kou al pran, men nan pran pou 6 pou kou rantre, ou konprann? Ok, ok, fon ti kanpe la. Gon bagay m vle sezi la. Ou di, pou al achte yon dlo, fò w fè 4 ti bwè. Ou fè floup, ou fè flap w ale, ou fè floup ou tounen. Ou tounen antre, paske ensekirite a. Paske pa moun konn pa lwa w ap soti, kidnapin toupatou, tout kote. Ou konprann? E si w gen yon motosiklèt ki nan eta nèf, ou pa ka mache avè l. Bon, menm ke l ize, sa pral depan, e ou pa ka mache avè l, paske si n ap gade, n ap viv pou n wè kòman moun y ap mouri, e Channmas la, kòman moun y ap mouri patou peyi an, e bal mawon tout kote, sa fè ke lè pou achte yon bagay, ou oblije nan kouri. Se a kè prive. Ok, o nivo de Etazini avèk Meksik, kòman sa fèt? Ah, bon, Etazini se 100 pousan, Meksik, m ka ba l omwen 30 pousan. Etazini 100 pousan, paske m la, m santi m fyè, m santi m alèz. E lè m ap antre a tou, m gen atache di Caleb, atis Caleb ki te vin chèche mwen. Ou konprann? Li ban m bon kout levye, li vire tout dawonn, dawonn avè mwen. Bon kout volan, bon, kanmenm, se levye. Ou konprann, pa depi w ap kondwi. E nan demen, nou vire tout dawonn, dawonn, tout vil Boston an, n ap vire. Bon, anfen, depi lò a, ou konprann? N ap pran bon bagay, ou konprann? Bon bagay. Nèg resan, nèg resan, ou konprann? Bon bagay. Ou konnen respè a tou se yon bèl bagay li ye, depi lò a li menm, sa rele atache 93. Wi, atache 93, men trè tou la n ap moute li, n ap medite sou li, n ap di atache 95. Wi, wi. N ap mete gam anplis. Ou konprann? Yes. Se yon bèl bagay ke fanmi an ye. Ou konn sa k bèl la, ti frè m, ti neve 93 la. Ti neve. Li sot fè yon video la, li di, se yon reyèl plezi ke nou gen tout peyi nou ansanm, nou te di, nou vin wè nou 3, nou vin wè nou 4. Li ranfòse. Li ranfòse. Sa vle di nou menm kote nou ye a, nou pa pè gang, nou pa pè anyen. Men se n ap priye Bondye pou moun ka Ayiti, paske peyi a pa bon. Caleb, Kraze, kraze Boston. Bon, m pa konn si w te la, ou se pa sa, paske mwen m konnen se mwen k t ap filme, se m pa t konn tout moun, se ou te di mwen m t ap chante, se son moun gwo mizik ki di sa, lè misye t ap fini mizik la, lè l pral fini mizik la, li di nou pral fè koze! E la moun yo rele anmwe, li di kit li te Etazini, kit li te Meksik. L ap fè koze. L ap fè koze, e yo te poze yon lòt kesyon, yo mande kisa Moyiz Jan Chal ye pou li, li di se leve Moyiz Jan Chal ye. Depi lò a.